Medam e mesye, nou retounen, nou swete ke jodi dimanch lan, ou gen yon dimanch ki byen kòmanse, byen ke nou pa ka fè l menm jan nou te konn fè l, paske nou te toujou swete ke semèn ki te pase a te byen pase. Men sepandan, nou, antank Ayisyen, nou konn kòman tout bagay ye. Jouk jounen jodi a, nou nan moman de chòk, nou poko ka dijere sa k te pase, evènman ki te pase lakay nou. Jodi a, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk Ti Samson pou nou pral konnen pwen de vi l, kòman l te resevwa bagay ki te pase tou dènyèman nan peyi Dayiti avèk asasina prezidan an. Rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan. Ti Samson, bonjou, kòman bagay yo ye? Medam, medmwazèl e mesye, telespektatè, fanatik Joukannel Yè Show yo, mwen pran plezi pou m salye nou nan moman sa a. E kite m pwofite salye konfrè mwen, Doktè Yvan Henrylus. Di nou kòman ou te resevwa nouvèl asasina prezidan. Sa k rive la a, li deranje m, li deranje m. E sesi, se pa sèlman pou prezidan Jovenel Moïse. Oke? M bay opinyon mwen sou tout moun ki tonbe. M pa bezwen site yo la ankò. Wè? M pale sou tout moun ki tonbe deja yo e ki mal tonbe. Se pa yon kesyon de oh lòt yo tonbe, bon, se te yon senp sitwayen, sa pa anyen, sa kounye a la se yon prezidan, se sa k fè l bay tout moun. Non, non, mwen menm, nenpòt moun tonbe, ata menm yon bèt, Ata menm yon bèt ou pap wè kote, menm yon ti foumi ou pap wè kote m tiye fasil. Menm yon ti foumi ou pap wè kote m tiye fasil. Ata menm yon bèt m wè kòmsi, bon, si m ap pase m wè bèt lan mouri nan lari an, sa se yon lòt bagay. Men si m wè se devan m bèt sa mouri, bon, m ap gen pwoblèm. Si se yon nan maten kèlkonk oubyen nan apremidi, m ap gen pwoblèm pou prèske tout yon 24 èdtan. Paske li la m pa swete wè kote menm yon bèt mouri. Kòm nou tout gen pou n pase, men omwen, omwen, jan yon moun gen yon fason, pa egzanp, Jovenel ta tonbe la, ok, yon moun mouri, menm jan prezidan Preval, bon, prezidan Preval, nou pa konn ki jan l te mouri, men kanmenm, se te yon pa byen, gentan rive avè l lopital, li mouri. Bon, pito se konsa Jovenel te pase. Pito se konsa Jovenel te pase. Men, yon prezidan de la Repiblik, nan pwòp rezidans prive l, byen ke tout sa yo se kou kreten. M te gentan di sa lontan, wi. M p ap di bagay anba bouch moun, non. M pa moun k ap pale anba bouch moun. Paske Bondye ban mwen entelijans, li ban mwen sans pou m konprann yon seri de bagay. M te deja wè l, m pa t wè l de bon èy kote Jovenel t al rete a. Men, kòm se peyi nou, se konsa l fonksyone. Hey! Bon, li te rete la. Ok? Ok? So, e mwen menm m kondane ak sa. M kondane l, m kondane l. Ok? E m ap redi l ankò, se pa sèl ak sa ke mwen kondane. Mwen kondane anpil lòt sitwayen, anpil lòt frè m, anpil lòt sè mwen ki tonbe e yo tonbe mal. M kondane tout. Men bagay prezidan Jovenel lan, antanke premye sitwayen nan peyi nou, chèf deta yon peyi, lidè yon peyi, jan l tonbe la mezanmi, e nou parèt lèd devan mond lan. Nou parèt lèd! Nou te deja lèd, kounye a m pa konn ki sa n sanble. E yon bagay ekstrèmeman enpòtan, m panse l enpòtan wi, pou m ta di, nan videyo a. Aktyèlman la se èpòt mwen ye. Èske w konnen se yon gwoup nou ye la? Se Ayiti, Ayiti nou ta prale. Al pran yon ti vakans. Se Ayiti nou ta prale. Ok? Ebyen akoz de sa k pase la a, nou oblije chanje fizi depòl. Kounye a se yon lòt kote n apral. Kite m montre w si w panse m se manti, se èpòt Miami m ye la. Ou wè? M pa nan manti avè w. Se èpòt Miami mwen ye la. Se nan èpòt Miami mwen ye la. Ok? Nou oblije e chanje vòl. Fè yon dal manèv, bon, menm lajan n te ka pèdi, n ap, nou pral yon lòt kote. Pandan ke se Ayiti n ta pral. Men pou le moman, peyi bloke, e menm lè peyi pa t bloke, m panse fòk yon moun ou ta fè ti reflechi dabò, pandan bagay sa pase la, avan w antre Ayiti. M pa di yon moun pa fè l non, men konsèy mwen pou nenpòt moun nan, Fon ti reflechi dabò. Ok. A bon entendeur salut.